call you God. Worthy is your name. Amen. We worship your majesty. Holy are you, Lord. All creation call you God. Worthy is your name. We worship. Èske gen moun ki vin adore maten an? Your majesty. Nou salye w dans le précieux nom de Jésus, nou salye w a midi sa. Donk, rasanble, pataje l ba yon frè, yon zanmi pou vin priye ansanm avèk nou nan Insta Prayer. Donk, a midi sa, donk yon priyè ki batize a midi sa. Donk, nou pral pote plent yo, nou pral priye, nou pral lamante nan pye Bondye. Donk, rasanble o maksimòm, nou salye w frè, nou salye w sè. Ke Bondye kapab beni w. Rasanble kounye a, nou pral priye. E jodi a, nou pral priye nan Ezayi 25, vèsè 4. Ou menm ki bezwen yon refij, ou menm ki fatige, ki debousole, ebyen, a midi sa, rasanble, pataje l sou stati, pataje l sou Facebook, pataje l bay yon frè, yon sè kounye a la. Nou pral lapriyè kounye a. Alelouya. Praise God. Bondye ki leve. Alelouya, alelouya. Pi wo ke lòt dye yo. Pataje l bay yon frè kounye a midi sa. Nou jete kouwòn nou. Sè Christina, nou salye w dans le précieux nom de Jésus. Pou n adore. Bishop Damas, nou salye w dans le nom de Jésus. Wi, Bondye ki leve. Rasanble au maximum, rasanble au maximum. Pi wo ke lòt dye yo. Alelouya. Midi de grâce. Nou jete kouwòn nou. Sè Jessica, ke Bondye kapab beni w. Rasanble au maximum. Ede nou pataje, ede nou pataje. Rasanble yon frè kounye a, yon sè. Gloire à Jésus. A midi sa, rasanble, rasanble. Nou jete kouwòn nou pou n adore w. Gloire à Jésus, alelouya. Nou salye w dans le précieux nom de Jésus. Rasanble kounye a, nou pral priye, nou pral priye, nou pral priye. Frè Cliff, ke Bondye kapab beni w. Rasanble au maximum. An nou rasanble, an nou rasanble. Amen, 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 amen. Nou pral lapriyè la a midi sa. Gloire à Jésus, alléluia. Rasanble a midi sa, rasanble, rasanble, rasanble au maximum. Gloire à Jésus, alléluia, alléluia. Rasanble a midi sa, nou pral lapriyè o non de Jezi. Nou salye chak frè, chak sè k ap rasanble kounye a. Sè Linda, ke Bondye kapab beni w. Alelouya. Gloire à Jésus. Amen, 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 amen. Sè Douyon, Bondye beni w. Rasanble au maximum. Kisa w vin fè aswè a? Nou jete kouwòn nou pou n adore. Wi, Bondye fidèl, nou beni non. Sè Sherley, ke Bondye beni w. Sè Judeline, Bondye beni w. Rasanble au maximum. Nou pral lapriyè. Pataje l au maximum. Pataje, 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 pataje. Ann pataje kounye a, pataje kounye a, pataje kounye a. Rasanble, rasanble. Alelouya. Nou pral lapriyè kounye a. Nou beni non. Yes, alelouya. Que le roi de gloire fasse son entrée kounye a midi sa. Ke Bondye lokalize w a midi sa. Ke Bondye lokalize w a midi sa. Monte kounye a, monte, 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 monte. Rasanble, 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 rasanble. Rasanble, nou pral lapriyè. Amen, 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 amen. Que le roi de gloire fasse son entrée à midi sa. Dans le nom de Jésus. Alléluia, alléluia. Rasanble au maximum. Gloire à Jésus, alléluia. Amen, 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 amen. Sè Osana, ke Bondye beni w. Alléluia. Pataje l sou Facebook, pataje l sou Instagram, pataje l sou WhatsApp kounye a. Nou pral lapriyè, nou pral lapriyè, nou pral lapriyè. Amen. M ap li pou ou konsa, nan Ezayi 25 vèsè 4, ban m li pou ou. Tu as été un refuge pour le faible, un refuge pour le malheureux dans la détresse, un abri contre la tempête, un ombrage contre la chaleur, car le souffle des tyrans est comme l'ouragan qui frappe une muraille. Ban m reli pou ou ankò. A midi sa a, nou pral priye pou Bondye kapab yon refij pou ou. Tande sa l di, ou menm ki debousole, ki dekouraje. Nou pral priye avèk ou nan pasaj sa a ki se Ezayi 25 vèsè 4. Li di, Tu as été un refuge pour le faible. M pa konn konbyen moun ki fèb a midi sa a, ki debousole, ki dekouraje. Li di, Un refuge pour le malheureux dans la détresse. Moun pa m yo ki an detrès a midi sa a, nou pral lamante nan pye Bondye. Li di, un abri contre la tempête. M pa konn konbyen moun ki gon tanpèt, on tanpèt lamizè, on tanpèt desepsyon, on tanpèt dimilyasyon, on tanpèt dlo nan zye, on tanpèt p ap travay, on tanpèt lamizè ki kanpe devan w a midi sa a. Dans le nom de Jésus, nou pral lapriyè. Li di, un refuge pour le faible, un refuge pour le malheureux dans la détresse, un abri contre la tempête, un ombrage contre la chaleur. Amèn, amèn. M pa konn konbyen moun ki gon dèt k ap ba l chalè, yon bil k ap ba l chalè. Enben, a midi sa a, nou pral lapriyè dans le nom de Jésus. Alelouya. Gloire à Jésus. Praise the Lord. Alelouya. Senyè, nou beni non w a midi sa a. Nou di w mèsi e nou mete kouwòn nou byen ba pou nou adore w, pou nou psalmodye non w, non w ki gran, non w ki san parèy. A midi sa a, Senyè, mwen etann men m e mwen vin enplore favè w. Nou fè apèl avèk ou, Jewova Nisi, Jewova Rafa, Jewova Tsikenu, Jewova Royi, Jewova Shalom, le Dieu de paix, pou desann kounye a nan studio Insta Prayer, desann kounye a du nord au sud, de l'est à l'ouest, vin touche pèp ou a, vin rejenere yo, e a midi sa, Senyè, nou pwofite okazyon sa pou nou mande w padon. Padon pou peche nou yo, padon pou fot nou yo, sa nou di e fè ki pa bon devan ou, car nou peche a chak minit, a chak segond. Nou mande w vin dezabiye nou de la chair et le sang, vin mete prezans ou nan nou. Prezans ou kapab geri, prezans ou kapab konsole, prezans ou kapab rejenere, prezans ou kapab touche, prezans ou kapab sanktifye. Enben, a midi sa a, lokalize dans le nom de Jésus chak pitit ou yo, chak frè nou yo, chak sè nou yo ki branche du nord au sud, de l'est à l'ouest, e vin fè yon mirak, vin fè yon mirak nan lavi yo, vin opere, vin fè yon travay espesyal nan nanm, nan lavi, nan panse, nan lespri, dans le nom suprême de Jésus. E m mande w kounye a desann nan chak adrès kounye a. Desann nan chak mezon kounye a. Vin fè yon travay tou nèf. Vin fè yon travay tou nèf e vin konsilte, vin touche, vin dikte, vin rejenere a midi sa a. Senyè, tendre Père, nou rantre a midi sa a nan Ezayi 25 vèsè 4. Ou di, tu as été un refuge pour le malheureux, pour le faible. Enben, Senyè, a midi sa a, gen anpil moun anba live la ki fèb. Yo fèb nan chè, yo fèb nan kò, yo fèb nan san, yo fèb nan zo. Alelouya. Men zye yo se sou ou yo ye. Alelouya. Se pa pou san rezon ou presize a midi sa pou m priye nan Ezayi 25 an, vèsè 4 la, Senyè. Ou di ou se yon refij. Senyè, a midi sa, nou ta renmen ou tounen refij. Yon refij pou moun ki sanzabri yo. Yon refij pou moun ki pa gen kote pou yo ale. Yon refij a midi sa pou moun ki pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. M ta renmen w tounen yon refij a midi sa, Senyè, pou chak grenn moun kote ke, alelouya, yo prèske fou, yo prèske fou tèlman sousi lavi ap maltrete yo. Ou se Bondye ki konn leve moun, ki konn pase a moun. Enben, a midi sa, Senyè, dans le nom de Jésus, nan amou enfini w an, mwen mande w, Senyè, se pou tounen yon refij. Kisa k yon refij? Yon refij, se yon andwa kote ke, alelouya, ou ka santi w an sekirite, ou ka pare lapli, ou ka pare solèy, ou ka pare move tan. Enben, Senyè, aprèmidi sa, mwen mande w kapab tounen yon refij, yon refij, alelouya, pou sè Jessica, yon refij pou Bishop Damas, yon refij, alelouya, pou sè Gabrielle, yon refij, amèn, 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 pou chak grenn moun ki branche nan live sa, yon refij pou sè Linda, yon refij pou sè Natacha, yon refij kounye a midi sa pou sè Gaëlle Duré. Nou mande w kapab tounen yon refij pou Jackson Brice, tounen yon refij a midi sa, dans le nom de Jésus, pou sè Andy June Duré. Mwen mande w tounen yon refij a midi sa, dans le nom de Jésus, pou sè Ketou Jean, Roi de gloire, a midi sa, tounen yon refij, dans le nom de Jésus. Amèn, amèn. Pou pastè Nathan, tounen yon refij, Senyè, dans le nom de Jésus. Pou frè Ezekiel Macena, tounen yon refij, Senyè, alelouya. Nan dosye sè Dadi a, tounen yon refij, Senyè. A midi sa, dans le nom de Jésus, nou bese byen ba pou nou enplore favè w. Ou di w ap tounen yon refij pou le fèb. Senyè, alelouya. Gen moun la, amèn, amèn. Li fèb, amèn, espirityèlman. Li fèb nan chè, li fèb nan san, li fèb, alelouya, espirityèlman. Ebyen, a midi sa, Senyè, m mande w desann, desann dòz la, desann epe a, alelouya, desann vin rechaje kèk batri. Gen batri ki dichaj akoz sousi lavi, gen batri ki dichaj akoz depresyon, gen batri ki dichaj la espirityèlman, gen moun ki dichaj paske, amèn, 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 se pa t sa l te panse k t ap rive, ebyen, sa k rive a depase l, sa k rive a, li pa ka simonte l, li bezwen fòs ou. Gen moun ki fèb, se anemi l anemi, li anemi nan san, li anemi, amèn, amèn, nan zo, li anemi espirityèlman, alelouya, alelouya, o amèn, li gon mank de priyè, gen gon mank vitamin, gen gon mank kalsyòm, gen gon mank sewòm, gen gon mank pwoteyin. Enben, a midi sa, Senyè, piske w se yon refij pou le fèb, gen moun la, Senyè, ki fèb, desann non, desann pwoteyin espirityèl ou a, desann vitamin espirityèl ou a, dans le nom de Jésus. Piske w son de kè, w son de ren, w son de mwèl, w son de zo, desann vitamin ou an, dans le nom de Jésus. Vin restore, vin restore, vin restore, vin bay booster, vin bay booster, vin bay booster kounye a, dans le nom de Jésus. Vin rechaje kèk batri ki te dichaj. Mwen mande w a midi sa, Senyè, fè yon enpak. Gen moun ki bezwen w touche, du nord au sud, de l'est à l'ouest. Gen moun ki bezwen w touche kounye a. A midi sa, Senyè, vizite yo non, vizite yo. Senyè, alelouya. Si w di w ap tounen yon refij, se paske w konnen gen moun ki anba live la, ki poko jwenn, alelouya, ki poko alabri anba zèl ou. Enben, Senyè, kèlkeswa moun k ap tande m kounye a, ki poko fè lapè avèk ou a midi sa, mwen mande w touche kè yo e pwopoze yo, Senyè, ke w kapab tounen yon refij pou yo. Ou kapab tounen yon refij pou yo. Ou kapab tounen yon refij pou yo. Ou kapab tounen yon refij pou yo. Gen moun la, Seyè, mari abandone l. Tounen yon refij pou li. Gen fi la, alelouya. O, amèn, amèn. Fanmi, zanmi abandone l. Tounen yon refij pou li. Amèn, amèn, amèn. Gen timoun la, amèn, k ap leve san paran. Tounen yon refij pou yo. Alelouya. Tounen yon refij pou timoun ki nan òfelina yo. Sila ki òfelen de pè e de mè. Tounen yon refij a midi sa. Alelouya, alelouya. Pou kèk sèvant ki bezwen yon tèt pou l apiye, ki bezwen yon zepòl pou l apiye, li pa konn kiyès pou l konte. Ou kapab tounen yon refij. Amèn, amèn. Pou chak grenn moun ke, amèn, doktè kondane, pou chak grenn moun, alelouya, ki santi l febli, li pa gen pèsòn, li pa gen pèsòn. Tounen yon refij, Senyè. Alelouya, alelouya. Gen moun se yon kay li bezwen kòm refij. Gen moun se yon konsèy, yon konsèy li bezwen kòm refij. Gen moun se yon konseye, gen moun se yon konpayon de jenou, gen moun se yon zepòl li bezwen, se yon kout pous li bezwen kòm refij a midi sa. Gen moun, alelouya, alelouya, se yon moun li kapab konte sou li maten, midi, swa, li bezwen kòm refij. Mwen mande w dans le nom de Jésus, reponn, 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 reponn a bezwen yo, reponn a priyè yo, reponn a rekèt yo, dans le nom de Jésus. Alelouya. E ou di, non sèlman w ap tounen yon refij pou le fèb, men ou di nan moman chalè a, nan moman chalè a, alelouya, w ap tounen lonbraj. Senyè, gen moun la, li gon chalè p ap travay, li gon chalè bil ki devan l. Kay la pral rive pou l peye l. Li poko wè kòman l pral peye kay la. Gen moun la ki gon chalè dèt lekòl. Li poko wè kòman l pral peye dèt lekòl la a midi sa. Gen moun nan Insta Prayer ki gon pwoblèm. Anmwey! A midi sa, Senyè, gen moun la, alelouya, yo gentan ba l eviction nan deja, yo ba l lèt pou l met kò l deyò, li gen 12 jou, li gen 15 jou pou l met kò l deyò, li gon chalè, yon chalè pa ka peye kay la, li gon chalè desepsyon, li gon chalè imilyasyon, li gon chalè depresyon k kanpe nan kò l, li gon chalè preskripsyon, li gon chalè kote ke doktè ba l presyon menm, alelouya, tèl dat pou l fè operasyon, men l poko wè yon goud, li poko wè yon goud, li poko wè yon goud, li poko wè yon goud pou l fè operasyon. Alelouya, gen moun la, dèt li ap monte, chak jou k ap pase dèt la ap monte, men l poko wè kòman l pral peye dèt sa, li poko wè kòman l pral di moun sa l pa gen kòb la, li oblije nan mawon, li oblije mawon zanmi an, li mawon fanmi, li mawon lasosyete, paske kòb sa, li poko wè kote l pral bay li. Men a midi sa, mwen lonje men m kounye a, Seyè, piske w di nan moman chalè a, w ap sèvi nou lonbraj. Senyè, gen moun la, alelouya, se pou sponsorize ka pa l la. Ou dwe tounen sponsò pou li. Ou dwe tounen sponsò pou li. Ou dwe tounen sponsò pou li. Alelouya. Oh, amèn. Ke lonbraj ou tounen sponsò pou li. Ke lonbraj ou, alelouya, tounen, alelouya, lajan pou li. Senyè, dans le nom de Jésus, apeze chalè sa k leve nan vil la. Seyè, gen moun la, se pa chalè dèt li genyen, se pa chalè kay la li genyen, men, amèn, amèn, li gon chalè, alelouya, peche ki leve sou li. Alelouya, chak jou li santi l ta peche. Chak jou l santi se sèks li ta fè. Chak jou l santi, alelouya, o, amèn, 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 tantasyon vle vante l. Chalè tantasyon vle monte. Enben, a midi sa, Senyè, m mande w desann volim lachè, monte volim Sentespri nou, desann volim sèks, monte volim onksyon nou, desann volim lachè, monte volim Sentespri nou a midi sa. Nou vle apwoche kote w pi plis. Nou vle pran sant ou pi plis. Dans le nom de Jésus, fèmen zye chanèl nou, alelouya. Louvri zye espirityèl nou a midi sa. Dans le nom de Jésus, m rantre nan konba pou chak jèn fi, jèn gason k ap mennen yon batay, yon batay avèk, alelouya, dezi seksyèl, yon batay avèk les esprits de l'air, yon batay avèk les esprits méchants. Men dans le nom de Jésus, a midi sa, mwen mande w, alelouya, rantre, rantre vin ba yo matirite espirityèl. A midi sa, desann, desann vin vize, vide zam, vide minisyon, paske batay la di, batay la rèd, men zye n se sou ou l ye, se ou menm ki ka debloke, ki ka demare. Mwen mande w a midi sa, alelouya, se pou gen de jèn fi ki gen la crainte de Dieu, se pou gen de jèn gason ki gen la crainte de Dieu a midi sa, paske, amèn, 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 a midi sa, se nan moman ènmi an l ap monte tout vye dezi, dezi chanèl, dezi peche nan tèt yo. Men m mande w a midi sa, alelouya, desann volim lachè a, monte volim Sentespri a, monte volim konsekrasyon an, monte volim revèy la, dans le nom de Jésus, paske w di nan dènye jou yo, jèn fi yo va pwofetize, jèn gason yo va gen de vizyon. Seyè, m mande w o non de Jezi, se pou moman revèy la eklate, eklate nan Insta Prayer, eklate a midi sa. Senyè, alelouya, a midi sa, mwen priye w, se pou tounen yon lonbraj, pare kou yo, pare kou yo. Gen moun la, y ap entèpele nan asyèt blan, y ap entèpele nan kivèt, y ap entèpele nan sous dlo, y ap entèpele, alelouya, devan bawon. A midi sa, m mande w o non de Jezi, tounen yon lonbraj, ke lonbraj ou kouvri nou, ke lonbraj ou kouvri nou kont pale mal, ke lonbraj ou kouvri nou kont ipokrizi, ke lonbraj ou kouvri nou o non de Jezi kont desepsyon, ke lonbraj ou kouvri nou, amèn. Gen konplo k ap fèt sou nou dans le nord, gen konplo k ap fèt sou nou dans le sud, gen konplo k ap fèt sou nou à l'est, gen konplo k ap fèt sou nou à l'ouest. Mwen mande w ke lonbraj ou, menm jan w di l nan Ezayi 24, nan 25 lan, vèsè 25 lan, alelouya, ou di w ap tounen yon lonbraj pou moun k ap travèse yon moman de chalè. Wi, Seyè. Amèn, amèn, amèn. Gen moun la k gon pèt de san, se yon chalè li ye pou sante l. Paske, amèn, amèn, li tèlman wè l ap pèdi san, tèt li kòmanse cho. Se ou menm sèl ki ka arete vàn san sa. Senyè, a midi sa, rantre kounye a, amèn, nan Kafou Fèy. Rantre nan Kafou Fèy kounye a. Kote pèp la ap kouri, kote gon mache prese, se ou menm ki kapab mete lapè, lapè nan chalè sa, chalè k leve nan Kafou Fèy la, chalè k leve nan Matisan, chalè k leve nan peyi Dayiti a, se ou menm ki, ke lonbraj ou, ke lonbraj ou rantre nan zòn a risk yo, ke lonbraj ou rantre nan zòn ki gen danje yo, dans le nom de Jésus, mwen mande w, alelouya, ou kapab kouvri, ke lonbraj ou kapab kouvri kounye a, ke lonbraj ou kapab kouvri pitit ou yo, pitit Insta Prayer yo. Seyè, m priye pou chak grenn moun ki nan travay, genyen k dèyè biwo, genyen, alelouya, o amèn, ki oblije kache yon kote pou l pran priyè midi a. Mwen mande w gade vyolans ke yo fè, e m mande w beni yo kounye a, beni yo, beni yo, beni yo, beni yo. Senyè, a midi sa a, gen moun la, alelouya, se yon chalè l genyen nan fwaye l, mari a ap ba l chalè, pitit ap ba l chalè, li santi l vle fou, li pa gen pèsòn, alelouya, men zye l se sou ou li ye a midi sa a. Mwen mande w o non de Jezi, ou menm ki gen kontwòl, ou menm ki domine sou chalè, ou domine sou presyon. Gen moun la, alelouya, ki gon ènmi k ap ba l presyon, li gon Jezabèl k ap ba l presyon, li gon Akan k ap ba l presyon, li gon demon k ap ba l presyon. Mwen deklare dans le nom suprême de Jésus, alelouya, alelouya. Puisque w di, je vous ai donné le pouvoir de marcher, alléluia, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi. E m deklare a midi sa, o non de Jezi, o non de Jezi, pwoblèm al anba, pèsekisyon al anba, baka al anba, e alelouya, entèpelasyon al anba, depresyon al anba, o alelouya, doulè al anba, o amèn, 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 tèt vire al anba, o o non de Jezi, presyon al anba, chalè al anba, lawont al anba, dans le nom suprême de Jésus. O amèn, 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 amèn. O alelouya, alelouya, doulè, doulè nan zo, gen moun ki gon doulè nan zo, gen moun ki gon doulè nan ren, gen moun ki gon doulè, alelouya, tout kò l ap fè l mal a midi sa. Senyè, m enplore favè w, ke doktè syèl la kapab desann, vin opere, vin opere, vin opere. Gen moun la k branche, Senyè, li pa gen kòb operasyon an non, li pa gen kòb operasyon an, men zye l se sou ou li ye a midi sa. Mwen mande w opere yon mirak, opere yon mirak kounye a. Oh, alelouya. Opere yon mirak kounye a nan lavi l. Opere yon mirak kounye a nan lavi l. Dans le nom de Jésus. Espesyalis syèl la, medsen syèl la, opere kounye a, opere kounye a. Gen moun ki gon pye k pa janm ka geri, gen gon senti k pa janm ka geri, gen gon doulè nan zo k pa janm ka geri. Operasyon, alelouya, mobile d'urgence kounye a. Mwen deklare emergency syèl la kounye a. SOS syèl la desann nan chak adrès. Rantre opere. Menm jan, alelouya, Jezi te di nonm ki bò pisin nan, leve kanpe w mache. Mwen deklare a midi sa, alelouya, depi se moun ki pa t fèt andikape, ki gon andikap, mwen deklare ke w leve w mache. Se pou lavi retounen nan zo w. Se pou lavi retounen nan san w. Se pou lavi retounen nan mwèl ou. Se pou lavi retounen nan venn ou. Dans le nom de Jésus. E m deklare. Au nom de Jésus, sa doktè di a, se pa sa Bondye m nan di. Letènèl gon dènye mo, li gon dènye kout plim, li gon dènye kout kreyon, li gon dènye mo, li gon dènye kout, alelouya, jwèt ke l pral jwe ak ènmi an. Dans le nom de Jésus, e m deklare, andikap, lesyèl ba w katon wouj, pèsekisyon, lesyèl ba w katon wouj, ensekirite, lesyèl ba w katon wouj, kè sote, lesyèl ba w katon wouj a midi sa. Mete w deyò, mete w deyò nan kay sè a, mete w deyò nan kay frè a, mete w deyò nan kay zanmi an, mete w deyò nan kay fanmi sa. Dans le nom de Jésus, e m deklare que le roi de gloire fasse son entrée. Alelouya, ke l rantre lakay ou, ke l rantre nan biznis ou. Senyè, gen moun la, li nan mache al branche, gen moun la k ap vann li branche. Mwen mande w a midi sa touche yo, touche machann kann yo, touche machann kenèp yo, touche machann mango yo, touche machann pen yo, touche machann fresko yo, touche moun k ap netwaye soulye yo, touche machann papadap yo a midi sa. Vizite, alelouya, père et mère de famille k ap fè, alelouya, o k ap vake nan aktivite yo pou yo fè edikasyon pitit yo. Mwen mande w, alelouya, vizite chak sèvant, sèvitè ki branche anba live la, ki fè yon sakrifis. Mwen mande w a midi sa, reponn a bezwen yo, reponn a rekèt de priyè yo. Beni yo an abondans, beni yo an abondans, beni yo an abondans. Mwen mande w yon benediksyon san parèy pou yo. A midi sa, Senyè, gen moun la k ap priye w, y ap batay avèk panse yo. Yo gen de moman de refleksyon ki atwòs. Yo gen de movèz panse. Alelouya, k ap travèse nan tèt yo. Gen moun ènmi ap di l touye tèt li. Gen moun ènmi an mete vye panse, vye refleksyon, alelouya, ki pa de nati a glorifye non w. Men m mande w a midi sa, dans le nom de Jésus, nou rantre nan konba pou yo. Ou menm ki se pi gwo psikològ, ou menm ki se pi gwo, alelouya, medsen an, m mande w rantre nan panse yo, rantre nan panse yo. Tout movèz refleksyon nou chase yo. Tout moun k ap goumen avèk panse l, le doute. Gen moun la, le doute kwaze pye nan panse l, le doute kwaze pye nan kè l, le doute kwaze, alelouya! Gloire à Jésus! Nou menase, nou kòmande, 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 nou ligote w. E m deklare o non de Jezi, lespri de doute, mare pakèt ou, espri enfènal, mare pakèt ou, pèsekisyon, mare pakèt ou, bèt a kòn, mare pakèt ou, dans le nom de Jésus. Lucifer et ses anges, mare pakèt ou, dans le nom de Jésus. E m deklare a midi sa, o non de Jezi, tout moun ènmi, tout moun movèzespri te apante lakay ou, mwen deklare o non de Jezi, syèl la desann bale a, nou bale baka, nou bale demon, nou bale pèsekisyon, nou bale maladi, nou bale depresyon, nou bale lawont, nou bale espri chanèl, dans le nom de Jésus. M deklare gon netwayaj k ap fèt lakay ou kounya. M deklare gon netwayaj k ap fèt lakay ou kounya, dans le nom de Jésus. Sa k fè w pa ka dòmi an, gen moun la, Senyè, a midi sa, li pa janm kapab fèmen zye l, men zye l se sou ou l ye kounya. Mwen etann men m, mwen etann men m, mwen etann men m, mwen etann men m, mwen etann men m. Mwen deklare libète sou lavi w kounya. Libète sou lavi w kounya. Sa k fè w pa ka dòmi an, se pou w dòmi o non de Jezi. Alelouya, alelouya. Paske, amèn, amèn, le grand trône blanc gentan p ap dòmi pou ou deja. Alelouya. Si Kris p ap dòmi, alelouya, ou menm ou dwe dòmi. Mwen deklare o non de Jezi. Paske li di, car il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Alelouya, car il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Mwen deklare o non de Jezi, sa k fè w pa ka dòmi an, se pou w dòmi o non siprèm de Jezi. Alelouya, alelouya. Sa k bloke dosye w la, se pou l dekwoke kounya. Senyè, dans le nom de Jésus, mwen deklare kounya, m al dekwoke tout dosye k te kwoke, tout dosye k te kwoke, dosye travay ki te kwoke, dosye tè k te kwoke, dosye vwayaj ki te kwoke, n al dekwoke yo. M rantre nan imigrasyon kounya a midi sa. Alelouya, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. M rache kèk dosye vwayaj, m rache kèk dosye pawòl, m rache kèk dosye Biden ki te kwoke. E m deklare o non de Jezi, okenn espri k ap fè otorite nan imigrasyon pa gen pouvwa sou non w, pa gen pouvwa sou fanmi w, dans le nom de Jésus. Car, alléluia, le grand trône blanc déjà dit, je vous ai donné le pouvoir. Mwen deklare, alelouya, ou sezi viktwa a midi sa. Oh Lord, alelouya. Ou sezi reyisit ou a midi sa. Ou sezi elevasyon a midi sa. Ou sezi siksè a midi sa. Dans le nom de Jésus. Senyè, a midi sa, gen moun la, alelouya, l ap batay. batay, l ap batay a yon espri, l ap batay a yon fòs, l ap batay a yon demon ki deklare l lagè. Alelouya. Demon sa fè pa gen moun ki kapab rete nan vi l. Demon sa fè, alelouya, plizyè maryaj ke l fè kraze, plizyè relasyon ke l fè kraze, plizyè moun rantre yo jwe ak santiman l. Men m deklare jodi a, gon lòt sezon. Alelouya, alelouya. Puiske lotòn se la sezon de tranzisyon. Mwen deklare, alelouya, ou sòti nan sezon lawont lan, ou rantre nan sezon temwanyaj ou, ou sòti nan sezon desepsyon an, ou rantre nan sezon elevasyon ou, se, alelouya, ou sòti nan sezon, alelouya, mache chifonnen an, w ap rantre nan sezon pou mache latèt wot. E m deklare sou lavi w, avèk Dye, w ap fè eksplwa. Se pou w fè eksplwa nan biznis lan, se pou w fè eksplwa nan travay la, se pou w fè eksplwa, alelouya, nan antrepriz lan, se pou w fè eksplwa, amèn, amèn, amèn. O, amèn, amèn. Se pou w fè eksplwa nan fanmi w an, se pou w fè eksplwa tout kote w pase. E m deklare o non de Jezi, tout bouch, tout bouch k ap pale w mal, gen moun la, alelouya, yo pale l mal maten, yo pale l mal aswè, yo pale l mal, alelouya, nan nwit, yo pale l mal a midi. Mwen deklare o non de Jezi, wè nan nivo, o, amèn, amèn, wè nan nivo yo rayi w la, mwen deklare se pou Letènèl pral leve w nan nivo, nan menm nivo yo rayi w la, Letènèl pral fè oblije, yo pral oblije renmen w. O, m santi pouse pou m di sa sou lavi yon moun. Wè nivo yo rayi w la. O, amèn, amèn, amèn. Ban m bese mizik la pou m di sa. Ban m bese mizik la pou m di sa. O, m ap pale a yon moun la. Wè nan nivo yo rayi w la. Amèn, amèn. Ou antoure avèk ènmi. Ou antoure avèk pale mal. Lespri Bondye di m di w, nan nivo yo rayi w la, li pral leve w nan yon nivo. Menm jan l di, il m'élèvera sur un rocher. Alelouya, alelouya. Woche a senbolize altitid. Mwen deklare, amèn, amèn, nan nivo yo rayi w la, lesyèl pral fè yo oblije, nan nivo l pral leve w la, yo pral vin renmen w nan menm nivo yo te rayi w la. Gen moun la, alelouya, alelouya, mwen deklare se pou ènmi an, alelouya, li vin renmen w nan menm nivo l te rayi w la. Se pou malfektè a, alelouya, vin oblije wè w nan menm nivo li pa t vle wè w la. Se pou, alelouya, alelouya, manman sa k t ap ba w pwoblèm nan, bèlmè sa k t ap ba w pwoblèm nan, se pou l vin renmen wè w nan menm nivo l pa t renmen wè w la. Ay, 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 ay. Zanmi sa k t ap bat pou mouri pou l pran plas mari w la, pou l pran, ay, Lord, la, so, alelouya! Mwen deklare dans le nom de Jésus, se pou l vin renmen wè w nan menm nivo l te rayi w la. Alelouya, alelouya. Kidnapè sa ke yo peye pou kidnape w plizyè fwa. O, alelouya, alelouya. Mwen deklare a midi sa. Alelouya, alelouya. Se pou le grand trône blanc kidnape l. Se pou le grand trône blanc arete l. Se pou le grand trône blanc, alelouya, anprizone l. Dans le nom de Jésus. O, alelouya, alelouya, alelouya. Tout tan ènmi an te fè, tout tan ènmi an te fè, alelouya, pou l pouswiv ou a. Mwen deklare o non de Jezi, yo pral pouswiv li. Qui frappe par l'épée périra par l'épée. Mwen deklare dans le nom de Jésus. Alelouya. Kantite kòb ènmi an te depanse pou l wè lavi w fini. Mwen deklare se ou pral gen doub fwa lavalè kòb yo te depanse pou lavi w fini an. Dans le nom de Jésus. M deklare van an vire. Woy, kote moun k ap di sa la? A midi sa, van an vire, van an vire, van an vire. Deklare sa, van an vire sou lavi w. Frè Ezekyèl, van an vire sou lavi w. Dans le nom de Jésus. Sè Jessica, van an vire sou lavi w. Sè Carline, van an vire sou lavi w. Frè Mike, van an vire sou lavi w. Dans le nom de Jésus. Frè Cliff, van an vire sou lavi w. Dans le nom de Jésus. Oh Lord, alelouya, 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 alelouya. Alelouya, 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 alelouya. Oh, alelouya. Kote moun k ap resevwa la. Bishop Damas, van an vire sou lavi w. Sè Judeline, van an vire sou lavi w. Dans le nom de Jésus. Mwen deklare, alelouya. Frè Franso, van an vire sou lavi w. Dans le nom de Jésus. Alelouya, alelouya. Oh, amèn, amèn. Tout moun ki t ap pouswiv ou, tout moun ki t ap pouswiv ou, Letènèl pral lage dèyè yo, li pral pouswiv yo. Dans le nom de Jésus. Tout moun ki t ap tann ou viv nan lawont, lawont lan vire lakay yo. Alelouya, alelouya. M deklare tout sa ènmi an te fè sou non w an mal, li vire kont li. Li vire kont li. Maladi a vire nan kan mechan. Depresyon an vire nan kan mechan. E alelouya. Lawont lan vire nan kan mechan. Wont lan vire nan kan mechan. Desepsyon an vire nan kan mechan. Alelouya, alelouya. Lanmò a vire nan kan mechan. O non de Jezi, prizon an vire nan kan mechan. Echèk la vire nan kan mechan. E m deklare o non de Jezi, tout espri, tout espri, tout vwazen, woy, aya soto. Alelouya! Tout vwazen ki te mare dosye a, m deklare kounye a, ènmi sa se pou mouri. Se pou mouri pou deblokaj la fèt. Ey, alelouya, malfektè, se pou mouri pou ay. Alelouya, alelouya. Kanta pase, m p ap pase. Li di, je donne des hommes à ta place. Mwen deklare ke Bondye bay yon moun nan plas ou. Ke Bondye bay yon moun nan plas ou. Dans le nom de Jésus. Y ap tann ou echwe. Ke Bondye fè yon moun echwe nan plas ou. Y ap tann ou mouri. Ke Bondye bay yon moun nan plas ou. Se pou ènmi an pran plas ou. Se pou wongatè a pran plas ou. Se pou malfektè a pran plas ou. Dans le nom de Jésus. Yo pa konn konbyen tan ou te fè pou maryaj sa kanpe. Yo pa konn konbyen jemi ou te jemi pou rive nan pwen sa. Yo pa ka vle nan fraction de seconde pou yo elimine w konsa. Mwen deklare dans le nom de Jésus, qu'il soit comme la balle emportée. Aya, ko. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur route soit ténébreuse et glissante, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Mwen deklare o non de Jésus, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ta vie, qu'ils soient honteux et confus. Alléluia, alléluia, ceux qui en veulent à ta vie. Qu'ils soient honteux et confus. Ceux qui en veulent à ta vie. A midi sa, e m deklare, se pou Letènèl tire flèch pou ou. Tire flèch nan lakou souvnans. Tire flèch nan sodo. Tire flèch kote yo pran foto w la. Tire flèch kote yo antere souvètman w lan. Tire flèch, alelouya, kote y ap pale w mal la. Tire flèch kote, alelouya, y ap tann echèk ou a. Dans le nom suprême de Jésus. E m deklare o non de Jezi, tout bouch ki te pwononse malè w, ki t ap pale mal, bouch sa yo pral fè pwomosyon, pwomosyon de jan Bondye beni w, pwomosyon de jan Bondye renmen w, pwomosyon de jan Bondye pral leve w, pwomosyon de jan Bondye pral pase avè w, pwomosyon de jan Bondye pral debloke w, pwomosyon de jan Bondye pral eleve w, dans le nom de Jésus. Alelouya, alelouya. Mwen deklare a midi sa, frè Cliff, ou leve sou woche a. Sè Ismani, ou leve sou woche a. Frè Ezekiel, ou leve sou woche a. Dans le nom de Jésus. Sè Judeline, ou leve sou woche a. Dans le nom de Jésus. Alelouya. Sè Magdaline, ou leve sou woche a. Sè Jessica, ou leve sou woche a. Frè Babi, ou leve sou woche a. Dans le nom de Jésus. Alelouya, alelouya. La famille Marcena leve sou woche a. Daniel Florival, ou leve sou woche a. Dans le nom suprême de Jésus. Mwen deklare, alelouya, tout am ki fòje kont ou menm, y ap san efè. Yo terase, yo terase, yo terase. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Gloire à Jésus. Alléluia. Alléluia. Èske gon moun ki ka ede m rele l? Jésus, roi des rois. Alelouya, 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 alelouya. Nou genyen, anvan nou ale, nou toujou priye pou kèlke moun. Nou toujou priye pou kèlke moun. Nou gen yon demann alekran. Amen. Alelouya. Èske gon moun ki ta renmen nou priye avèk ou a midi sa, ki gon bi de priyè espesyal? Fè sa kounya anvan ke nou dekonekte. Voye yon request ba nou kounya. Si w gon temwanyaj tou, nou prè pou nou resevwa l. Gloire à Jésus. Èske pa gon moun ki ta renmen nou priye? Jis voye yon request pou nou alekran. Nan ekran. Nou salye chak frè, chak sè nou yo k ap ede nou pataje live sa pou l rive pi lwen. Mèsi dèske w branche a midi sa. Amen, amen, amen. Gloire à Jésus. Nou salye tout 100 moun k ap gade nou la. Amen, amen, amen. Gloire à Jésus. Frè Dave, ke Bondye beni w. Amen. Nou gen 2 request la kounya. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus.